Pandan m ap pale avè w la la, m se yon patriyòt ki depatriyotize. Ou konprann? Nan sans ke m tèlman pran desepsyon mwen menm pèsonèlman, e ke m chanje lide m. Wè, m vin chanje lide m. Kote m wè m ap viv alèz, m ap viv byen Ozetazini, fò m di w ke se a chòt sèlman m mache avèk jip kounye an. E se Miami Beach m viv. E donk, Miami Beach se kòmsi sou le sab, pye atè, nan restoran, manje, fè bèl bagay. Sètadi ou pa renmen Ayiti ankò malgre bèl mizik ke w fèk pale de Ayiti. Bon, vin gon pwoblèm. Vin gon pwoblèm. Non, tande, vin Ayiti vin gon pwoblèm. E m poko janm tande yon moun chita ap tann yon peyi ranje pou w al nan peyi w. Sa poko janm fèt nan okenn lòt peyi sou latè. Mwen menm, m pa ka kanpe tann yon peyi. Paske m se yon jèn gason, se pase m ap pase. Peyi ap toujou rete, mwen m prale. Donk m pa ka pran prime time mwen, jenès mwen, kote m ap fè bèl mizik, m gen bon enspirasyon kounye a, pandan bagay ap mache a, pou m ta kanpe pou m ap tann Ayiti. Kounye a se mete Ayiti de kote, epi galope, plonje, paske on ne vit qu'une fois. E pandan m ap viv lan, pandan m ka viv byen an, fò m viv byen. Ki pi gwo anbisyon w? Gen lajan, milyonè oubyen prezidan de la Repiblik? Ah, tout. Tout nèt. Paske mwen menm, m kwè ke fòk ou nan lavi yon nèg pa janm dwe panse w rive, fòk ou gen yon ideyal san limit, fò san fwontyè. Kòmsi, sèl bagay, pa egzanp, si w ap pale de afè prezidan, se yon bagay ke m enterese fè menm. Paske kounye a, yon nèg ki pa prezidan, fò w dakò pou w al eseye chanje 6 milyon moun. Ou pou kont ou pral eseye chanje 6 milyon moun. Paske lè w gade byen. Ou panse pa gen moun nan peyi an? Bon, gen apeprè 8 milyon. Donk lè m di w 6 milyon. Non, m ap pale w de moun ki gen diyite, ki patriyòt. Nou pèdi sa, nou pèdi sa. M kwè ke, an gwo. Ou panse pa gen yon grenn patriyòt? E nèg ki gen fyète, ki renmen peyi yo, ki panse peyi yo vreman, trè ra. Nou ap toujou jwenn, nou ap toujou jwenn, men trè ra. M kwè ke jenerasyon sa pa egziste ankò. La. Menm Michel Martelly. Bon, mwen m se tèlman m desi, e mwen m pa ka fè anyen pou kont mwen, m di bon m pa pral mouri tou. Paske, yon nèg w ap mouri lè pa gen lòt bagay ou ka fè. Menm si yon nèg pa egzanp, m renmen ti bòks, mwen m ka al gade Mike Tyson k ap goumen. As a matter of fact, pwochen match misye, si w gade nan ring side w ap wè m. Yeah, non, fò m esplike w. Yon nèg pa ka al mouri. Lè w konnen w p ap chanje anyen, sa yo rele sa swisid, san rezon. Ou konprann? Lè japonè yo t ap atake bato ameriken yo, kamikaz yo, se te avèk espwa pou yo sote bato a. Ok, mwen menm lè m pral mennen tèt mwen la pou m al eseye chanje yon bagay oubyen eseye fè yon bagay pou peyi a, epi mwen k mouri epi anyen pa fèt, poukisa m fè l la? Paske japonè a lè l mouri, li eksploze avyon a tout tèt li, men bato a eksploze tou. Ou konprann? Mwen, m ap eksploze pou kont mwen. Ou konprann? Donk, kòmsi fò m fè yon chwa nan lavi a, gen priyorite. Fò w konn sa k bon ak sa k pa bon, epi sa k gen plis enpòtans, sa k gen mwens enpòtans. Si m konnen, pa egzanp, m ap sakrifye vi m, yon bagay ap chanje, m ka reziye m sakrifye vi m, men sa m pral chanje la a? Sa m pral chanje? M pa kwè gen anpil moun. Donk, Ayiti foutu. Ayiti? Bon, m p ap di l foutu non, men li gen anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Pa egzanp, m ap pran yon egzanp senp avèk ou. Menm moun ki toujou nan yon kan, demen w ba yo 20 dola, yo nan lòt kan. Apre demen, so, ou pa janm konnen kote fyète w. Kounye a la, yon nèg bò isi a, lè yo mande w kote w soti, ou di West Indies, Pòtoriko, ni Pòtoriko, next to Jamaica, next to Dominican Republic, ou pa ka di Ayiti. Men Michel Martelly pa fyè de fè ke l ayisyen? Bon, kounye a se yon italyen m ye, fò m di w sa, paske m chanje stil, m chanje, kounye a se yon modèl mwen ye. Kounye a se blag w ap bay. Non, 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 non. Bon, ok, Michel Martelly. Ou konn kilè m fyè de peyi m? Lè peyi m kanpe nan kèlkeswa pozisyon l pran an, kèlkeswa pozisyon l pran, depi l pran l pou kont li, depi se li nou kanpe an Ayisyen, nou fyè de sa n ap fè a, mwen menm m fyè de peyi m. Men lè m gade m wè pèsonn pa konn kote yo ye, tout nèg, tout nèg fè bagay, tout nèg gen lajan, tout nèg, de kisa pou m fyè la kounye a? De kisa pou m fyè? Kounye a tout nèg, tout nèg se yon sèl bagay ki nan tèt yo, e se lajan, se lajan. Mwen menm, chans pa m, m fin fè lajan m nan deja. So lè m ap pale de Ayiti. Nan politik oubyen nan mizik? Nan ki politik? Ou janm konnen m te minis? M pa janm minis, m pa janm. Men ou gen akwentans politik. Tout sipèsta, tout vedèt gen akwentans politik. Ou pa konn sa. W ap viv aletranje, ou pa wè Michael Jackson, kèlkeswa gouvènman k monte nan Mezon Blanch lan, ke l repibliken, ke l demokrat, yo wè Michael Jackson. Donk sa vle di ke se yon deklarasyon ou vle fè pou ke mizisyen ayisyen an sispann marjinalize tèt li. Definitivman. Fò yo sispann, fò moun yo sispann pale tenten tou. Li lè pou bagay yo chanje vreman. E kòm m wè lè a rive, pèsonn pa vle chanje l. Mwen menm fò m chanje. Mwen menm fò m chanje. Paske moun ap di pa egzanp ke Micky byen avèk, bon egzanp Michel François, bon Micky byen ak Michel François. Ki rapò? M byen, m te byen Avril tou, m te byen a Nanfi tou paske poukisa? Se mwen k ap mennen, se yon vedèt mwen ye. Nenpòt kiyès k ap fè yon fèt, se Michel Martelly l vle.